Kòman nou ye? Se zanmi nou Flore. Jan nou kapab wè sou thumbnail la, nou pral ouvri kado baby shower yo ansanm avèk mwen guys. Men avan ke mwen ale pi lwen, mwen vle di mèsi a chak abòne e chak nouvo abòne. Sa toujou fè nou plezi guys, le fè ke ou toujou like, epi tou ou toujou kòmante, epi tou ou pataje videyo nou yo. Mèsi, mèsi. E pou nou ouvri kado a, se pral nan yon ti moman. Pa ale lwen non, m ap tounen ankò. Alright guys! Guys, nou tounen ankò. Avan ke mwen ouvri kado yo, m vle fè yon ti pale de baby shower a, kòman sa te ye e kisa l ye pou moun ki pa konnen. Baby shower se yon fèt kote ke ou toujou fè, ou envite fanmi, zanmi, epi tou ou toujou make sure ke ou ale nan yon store, ou anrejistre sa ke ou konnen w ap gen bezwen pou bebe a, epi tou lè w voye envitasyon bay fanmi zanmi w yo, epi tou yo achte kado pou ou, epi tou yo vini, yo vin nan fèt lan, vin enjoy ansanm avè w, vin selebre on nouvo bebe, ou konprann? Sa vle di se on bèl bagay li ye, jan nou di an, li pa tèlman nan kilti ayisyèn nan, li nan kilti amerikèn nan, yes, men nou adapte li paske nou wè se on bon bagay li ye, paske mennen yon timoun nan yon mond se yon bagay ki ekstraòdinè, se yon blessing, se yon benediksyon, toutotan ou ka shower pitit ou, ou shower pitit ou. Men jan ke m te di avan sa guys, nan lè baby shower, kote ke le fè ke tout sa k ap pase nan mond lan atravè de virus lan guys, jan ke nou te vle, swete pou nou fè l lan, nou pa t ka fè l konsa, nou te fè l yon drive by baby shower, menm lè ke nou te fè kèk dekorasyon, you know, e make sure ke nou pran bèl moman an, nou selebre, nou fè bèl foto, pou nou ka toujou gen souvni lan. Nou di, menm si sa, nou p ap kite l pase pou nou pa selebre bebe sa, 'cause nou te fè l pou premye pitit nou, Mayel. Sa vle di, guys, se yon bèl bagay, se yon bèl bagay e m vrèman renmen l, e li bon lè ke w ap bay, you know, pou selebre yon bebe, pou bay, lè timoun nan ap vini nan mond lan. So, nou kapab wè tout sa yo se baby shower. Tout sa yo se kado ke m resevwa. Men sa ki pase, se pa tout kado yo sa. Gen kado ki still nan wout, men pou jan mwen m pa santi m twò byen la guys, m pa di, m di konsa, m pa ka nan rete tann tann kado, paske bebe ka vini la a nenpòt moman, ok? Bebe ap ka vini a nenpòt moman. Sa vle di, kado ke m resevwa so far yo, mwen pral ouvri yo ansanm avèk nou guys, pou nou wè kisa ke moun yo te ban mwen. Epi lòt kado yo, m still ap tann yo, men ban m ouvè sa yo ansanm avèk nou guys. Se yon, sorry guys, m gentan esoufle. Ban m mete sa yo la, paske jan nou kapab wè, diaper, se yon must li ye. Se yon bagay ki vrèman enpòtan, guys. Menm lè moun yo pa t ba w anyen, tout moun ba w diaper. Mèsi, poukwa pa? Paske w konnen, timoun toujou ap chanje diaper. Apre sa, sa se wipes, tankou lè timoun nan fin bagay, you know, e fè bezwen li, ou siye li, lòt diaper ankò. Yes, guys. M pa ka pa di, m pa ka pa di tout moun mwen yo mèsi pou kado. Look at this, gade sa. Sa vrèman bèl, guys. Sa vrèman bèl, yon bèl ti. Mèsi, mèsi. Avèk li vin avèk yon bèl ti soulye. Yep. Yes, epi tou sa, sa se washcloth, kote ke ti sèvyèt pou ka benyen bebe a, guys. Sa se yon lòt washcloth, but ou pa ka flush li nan twalèt. Ou ka benyen timoun nan avè l, ou ka clean li tou. Sa vrèman enpòtan. Ok, sa se bagay pou m kouvri bèso li. Yeah, sa se yon sheet, yon dra, yon ti, I mean, yon ti fouwo ou mete sou, I mean, nan bèso a, guys. Apre sa, lòt kado nou se shampoo, lotion, you know, pou nou ka clean e bebe, krèm, tout sa. Trè, trè enpòtan, guys. Fè sa prale, m ap met sa atè. Paske l ap pede desann. Se diaper. Yes, guys. Diaper nimewo 1 an, li bon. Newborn diaper. Newborn diaper yo, timoun yo grandi rapid. Ou pa bezwen gen twòp twòp ladan. M byen kontan ke zanmi nou yo ban nou 1, 2 nimewo diaper ki vrèman, vrèman enpòtan, guys. Sa se wipes ankò. Sa se plis wipes. Yes. Epi tou, kisa ke m gen la ankò? M fin avèk sa. Ok, sa. Sa se sèvyèt. Lè w fin benyen bebe pou ka seche kò bebe. Oh, wow. Sa li menm, kisa m te ka di li ye? Li tankou yon bagay ke, fò m montre. M pa konnen si m ka zoom li pi byen. La. Zoom li pi byen. Ou wè kòman l fèt? Tankou sa li bon. Ou ka mete l sou kabann ou, pandan ke w ap dòmi ansanm a bebe, ni tou ou ka vin nan salon an tou la, epi tou ou chita, epi tou mete l la tou, epi tou bebe ladan. Sa vrèman bon. Vrèman, vrèman bon, guys. Sa vle di tout kote ou pase, ou pase a bebe, epi tou bebe konfòtab. Ou konprann, guys? Yes. Apre sa, sa li menm, se wipes. Sa se wipes ankò. Ki vrèman bon. Epi, wow, m gon long blanket, guys. Trè, trè enpòtan. Trè, trè enpòtan. Vrèman bèl. On blanket. M vrèman renmen l. M di mèsi, mèsi, mèsi avèk tout zanmi nou yo, tout frè ak sè nou yo. Bon, lòt ankò, guys, ki vrèman, vrèman enpòtan, Nutribullet, ki se yon, lè baby kòmanse nan pou l manje, ou ka blende diferan fwi pou li, tout sa. Sa vrèman, vrèman bon. Mèsi. Mèsi, mes amours. Ni sa tou, sa bon. Ou ka carry bebe an devan lè w prale sòti ansanm avèk li. Ou gen dwa pa ale ansanm avèk stroller, ou mete l devan, epi tou al nan apwentman avè l. Ou ka fè sa. Trè enpòtan. Apre sa, guys. Ah, m ap gen kado dèyè la toujou. Apre sa, sa. Ann ouvè sa. Oh, wow. Sa se bagay newborn, lè timoun nan fèk fèt. Oh my God, this is so cute. Mwen renmen wè lè bagay yo two piti, piti, piti konsa. Piti, guys. Sa vrèman bèl. Wow. Beautiful. Kisa ankò m gen la? Se kòmsi tankou se yon set li ye. E yon set. Li gen plizyè. Ou wè sa m ap di w lan? Li gen plizyè. Li se 0, 2, 3 mwa. Yep. Yep, guys. vrèman bèl. Vrèman, vrèman bèl. Apre sa, sa yo se menm nan, sa se ti hat. Tankou m ka pran sèt sa, m tou ale lopital ansanm avèk li. 'Cause li gen tout bagay ladan ki vrèman enpòtan. Konnen timoun toujou cho, fò toujou kenbe timoun nan cho. Lè l fèk fèt, manch long nan se yon obligasyon pou toufe bebe a. Ti mwen renmen. Apre sa, sa guys. Yeah, paske apre m pral tou lave yo, m pral lave tout bagay. M pral lave tout bagay. Pou make sure. Oh, sa. M pa konnen. Yeah, sa genlè se yon ti blankèt genlè. Yeah, ti blankèt tou piti pou bay baby. Yeah, li gen plizyè koulè ladan, guys. Plizyè, plizyè koulè. Vrèman, vrèman enpòtan. Yeah, men sa pou kouvri a. Sa ki blankèt lan pou kouvri. Kan di moun yo, ou swallow baby. Sa vrèman bon, guys. Epi tou, nou gen yon lòt kado. That's so cute. Sa vrèman bèl, guys. Look at. Vrèman bèl, yon ti bibwon, yon ti bagay pou jwe, epi tou ti pacifier pou ti pitit la, soupson. Soupson, guys. Men yon lòt ankò. Oh my goodness. M pa gen mo pou m di mèsi avèk tout fanmi, zanmi ki fè nou kado pou bebe. Oh wow. Sa se yon je, menm jan, prèske yes. Li gen plizyè piece, li gen pantalon, li gen cap, I mean, li gen chapo, gloves, shoes. Beautiful! M ap ouvè sa. Yes, guys. So, m ap ouvè aprè. Paske ou gentan gon ide. Oh, wow. Beautiful. Beautiful. M di m renmen wè ti rad timoun yo. M renmen wè ti rad tifi yo. Vrèman cute. E lè ti chosèt yo tou vrèman piti a ki bèl. Apre sa, sa se bavèt. Yep, bavèt. Diferan koulè. Vrèman bèl, guys. Vrèman bèl. Kisa ankò m genyen? M gen sa. Yeah, sa se wipes. M te di nou sa deja. Oh, m gen lòt bèl ti chat ankò. Beautiful. Ok. Sa se bibwon. Dr. Brown's bibwon. Vrèman bon. Sa se wash, bagay cloth ankò. Oh, that's good. Sa se pou mwen. Sa se pou mwen. Ou konnen, lè ou gen lèt, epi tou ou kouvri pou lèt lan pa tonbe sou rad ou, tout sa. Se sa sa ye. Oh, apre sa, sa se Wendy's. Sa vrèman enpòtan tou. Tout sa w wè la yo guys, tout ap sèvi. E se sa ki vrèman bon an. Yo tout ap sèvi guys. Pa panse yo pap sèvi. Ti chat. Ou kenbe timoun ou cho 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 cho. Epi tou wipes, more wipes, jan m di w lan, wipes, ayayay. Ou pa janm pa bezwen sa ansanm avèk diaper. Avèk yon bèl ti, wè, these short. Yes guys, se tout sa ke mwen genyen jodi a pou videyo sa. M panse ke w te enjoy videyo a kòmanse nan kòmansman rive fen. Si w renmen videyo a guys, ban m yon big thumbs up, like, epi tou kite yon ti kòmantè dèyè anba a pou mwen, ok? M renmen li kòmantè yo. Kite yon ti kòmantè pou mwen guys. Jan m di nou an, sa se gift yo. E m vle di mèsi a tout moun, tout fanmi m, zanmi m ki fè m kado tout bèl gift sa yo, gift enpòtan ke m vrèman ap gen bezwen pou bebe. Sa vle di bebe gen, bebe ou gentan vrèman gen anpil moun renmen w, li fè w kado, se yon gras, se yon benediksyon. Nou pa ka pa di Bondye mèsi pou sa guys. Ooh Sorry guys Menm cho m gentan cho. Jan m di nou an guys, baby ka vini a nenpòt moman. M pa te ka rete an plis. M pa te ka antre rete plis ke sa pou m te ouvri kado ansanm avèk nou. M espere ke w te enjoy, m ap di nou n ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye bye, à la prochaine! Lanmou dwe.